lari an. Gade la, mwen pral di pa gen lapli. M pral fè w vizyalize kèk bagay. Nan vil la, malgre gen anpil lapli, men sa pa twò mal. Yon bèl kay anndan la. Epa van k ap rale monte. Bonjou a tout moun, nou se Destinasyon Lakay Prod. Aktyèlman la nou nan Bouchi, nan Port-de-Paix. La se kote 3 rivyè rankontre avèk lamè a. Donk si ou gade anlè a la, se la 3 rivyè soti. Donk ou konnen nan moman la nou nan epòk lapli, anpil lapli ap tonbe e sa fè ke 3 rivyè sal. Donk la se la 3 rivyè soti e la nou egzakteman nan kafou a kote 3 rivyè rankontre avèk lanmè a. Donk w ap gade si w ale byen lwen w ap wè tout kote k sal la, fè ke dlo a vini. Dlo a vini aktyèlman la, ou wè la, w ap wè tout lòt bò a la kote 3 rivyè sal, li rantre nan lanmè a. Donk la se nan Bouchi. E w ap gade zile Latòti lòt bò a la. E w ap gade zile a soti nan pwent wòch, li monte. E w ap gade prèske mwatye lanmè a sal akoz de 3 rivyè ki vini. Donk la se egzakteman nan Bouchi ke nou ye la. Donk w ap gade la, se gen yon pakèt ti kay ki gen la, se moun yo la ki genyen la, yo fè ti kay yo pou yo ka peche, pou yo ka peche zangi, pou yo ka peche pwason. Donk, e sou tout rivaj la, w ap wè ti kannòt, w ap wè bagay sa la, si w ap gade la sou 3 rivyè a la, w ap wè ti kannòt yo, ou ka wè e youn la k ap ale. Donk la, nan espas 3 rivyè a. Donk la se yon kafou, e kafou sa a, nenpòt bagay ou tande 3 rivyè ta desann avè l, donk se la a w ap vin jwenn li, nan kafou, nan Bouchi. Donk m te vle fè w viv, vle fè w viv sa k nan Bouchi a, e vwala se egzakteman nan kafou sa a ke nou ye la. Donk mwen pa mwen sèl mwen la, mwen gen Fego avè m la, e nou nan Bouchi. Fego se nèg ki konn zòn nan trè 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 byen. Fego, nou nan Bouchi la e nou nan Bouchi la, vin di moun yo non plizoumwen de sa w konnen nan Bouchi, eksperyans ou gen nan Bouchi. E lizay pou chak grenn moun. Chak fwa n ap di Destinasyon Lakay Prod, jodi a se dimanch. E pandan solèy la ap desann la, epi nou vin fè yon vizit nan Bouchi. Depi w di nan Bouchi, ou gentan konnen kisa nou vle pale. Se kote lanmè oubyen kote de dlo rankontre. Depi se kote de dlo rankontre oubyen dlo rankontre avèk lanmè, li se Bouchi. E aktyèlman la, se la nou ye, nou nan Bouchi Pòdepè. Kote nou vin fè yon vizit la aprè midi a. E si w ap gade lòt bò a la, se yon zòn ki rele nan kann. Nan kann, la gen anpil kann, li gen anpil jaden bannann tou. Alò, se paske li fè anpil kann wi ki fè yo rele la nan kann. Sa a se pwent kote 3 rivyè sòti a, epi espas sa a se la 3 rivyè avèk lanmè a yo rankontre. Nan Bouchi se kote lontan, lè w bezwen vin pran yon ti beny lanmè, se la ou vini, vin jwe foutbòl, vin peche pwason, menm si w pa pechè, men chak samdi maten, chak dimanch maten, pechè, w ap ede pechè yo rale nas soti nan lanmè a, monchè w ap ale lakay ou avèk yon chasè pwason. Yo pap pè ba ou pwason. Bon ti pwason pou manje lè w rive lakay ou. Men ki diferans ki genyen aktyèlman la pa rapò a nan Bouchi kounye a avèk lontan? Paske la a m parèt la m wè anpil ti kay, m pa vrèman wè gen aktivite. Bon, menm ke nou nan yon peryòd lapui, e gen anpil lapui ki tonbe la, men mwen pa wè vrèman aktivite. Kòman ou ka esplike sa? Si m ka fè yon konsta pa rapò lontan avèk kounye a la, se de bagay diferan. Paske lè w gen yon, lè w gen, lè w nan yon peyi leta dezòganize, se sa k ap rive w nan yon peyi. E sitou se yon peyi soudevlope. E lontan pa t konn gen bagay sa yo nan Bouchi. Tout espas la, tout kot la, tout bò rivaj la la, se te sab, lanmè, kote moun vin jwe boul, kote ou vin pran ti plezi w, kote menm si w p ap benyen, men w ap vin fè ti mache nan sab la, nan sab la. Men pa rapò avèk kounye a la, vin gen yon fenomèn zangi. Moun nan ka sòti Mol Sen Nikola, l ka sòti Sen Lwi di Nò, l ka sòti Jan Rabèl, Labe, epi l vini la bò kot la, la l fè yon ti kay li. Pa gen okenn moun k ap di l anyen. Oh, se sa ki esplike fenomèn ti kay sa yo ki genyen nan Bouchi a, ok. La pa ta sipoze konsa. La pa ta sipoze konsa. Sa vle di moun sa yo la yo gen pwòp kay yo, men yo vini la. Yo gen pwòp kay yo, yo abandone kay, bon m pa di abandone, abandone se kòmsi yo pa ret ladan. Sa vle di yo kite kay yo nan peryòd sa yo la, yo vini la, yo fè ti kay sa yo la, yo dòmi la, yo leve la, menm pitit yo fè la, ou konprann? Yo fè ti komès yo la pandan leswa lè w rive la, w pap di tankou se pwogram ki genyen, tankou se festival, tèlman gen moun, tèlman gen moun, ti limyè, ti limyè, ti limyè, ti limyè, sa k gen ti limyè nan flach, w ap parèt nan lanmè a la, y ap peche zangi. Y ap peche zangi. Men fenomèn zangi sa, sa fè kèk tan, e m panse nan ane 2020 yo, m tande bagay sa ap parèt, men lè yo fin peche zangi sa yo, pale nou enpe non, ki kote yo vann yo, Paske yo di m konsa, yo plis eksplwate yo, paske m pa vrèman wè kote nan peyi a, swa nan vil Pòdepè, kote yo vann yon pla zangi, men sa yo fè a zangi sa yo? Jan w di l la, se nan moman 2020 yo, m tande pale de fenomèn zangi sa. Alepòk lontan, lè nou te timoun, nou konn vini la, te gen yon ti pwason long, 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 se li nou te konn rele zangi, e poutan se pa t vre, se pa t li menm ki te zangi a vre. Ou konprann? Men kounye a la, yo vini avèk rekòt sa ki se zangi a. Yo gen moun espesyal menm ki vin achte yo. Ou wè tankou ti bwat mamit lèt yo. Bon, m pa ka jwenn la, sa vle di se pa yo menm yo vann li. Ou konprann? Yo di w sa vle tout rès zangi a pa itil, men se je zangi a. Se je zangi a, m tande ki itil, se li menm yo bezwen yo vann. Ou konprann? Sa vle di fenomèn sa a pa t la bon ti tan. Pa rapò avèk 2000, soti 2020, epi yo vin debouche sou fenomèn sa a ki se zangi. Men nan ki peyi yo ekspòte zangi? Jis kounye a la m pa konnen nan ki peyi. Men nou konnen gen de moun nan vil la, gen de otorite tou nan vil la, ki konn ap vin achte pou al vann m pa konnen ki kote. Konn tande yo pale de Lachin, yo di Lachin achte anpil zangi. Lachin achte anpil zangi. Men se pa sèl pò sa a ki genyen zangi. Gen Labe, gen Labe tou, gen Jan Rabèl, gen Moul, gen sou Sen Lwi di Nò, nan Bouchi Larivyè Ba, gen Boden tou. Sa vle di se tout kote ki genyen rivyè ki koule nan lanmè a, w ap jwenn zangi. W ap jwenn yon pò. Sa vle di, prezans ti kano sa yo sou lanmè a, ki bò lanmè a la, bò rivyè a, e se pou peche zangi. Bon, tout pa pou peche zangi. Tout pa pou peche zangi, genyen tou se pou travèse, pou ale nan kann, genyen tou se yo peche ale nan fon lanmè. Si m ap fè yon ti pale de pechè a, m kapab di nou menm o nivo Ayiti, m panse nou pa gen pechè vre. Sa vle di, si ou gen ti kano sa a la, w al peche, w al peche nan lanmè a, sa vle di se pa ou menm k al peche avè l. Sa vle di se pwason an ki pote tèt li ba ou, ki fè w ka pran l. Men nou ta sipoze genyen bèl bot ki byen òganize, k ap ale nan fon lanmè k al peche. Lè sa a ou konnen w al peche pwason epi w vini la, ou gen yon depo oubyen yon espas. Sa yo rele chaloutier a. Yon espas epi kote tou, ou konprann? Ap vin achte pwason, ou menm ki bezwen manje pwason, ou gentan konnen letèl referans ou pral achte pwason. Ou konprann? Men pa rapò avèk yon moun la lage trèt la ale, l al lage yon nas, epi ti machann ap vini avèk kivèt vin achte pwason. Sa vle di, se sa bagay vè sa ki nan men nèg yo la, se lavè yo. Sa se filè. Avè l, se li menm ki rele filè a. Epi yo monte sou yon ti kano, epi yo voye l nan lanmè a. Yo voye l nan lanmè a. Epi, apre yon ti tan, y ap rale l vini. Y ap rale l, y ap rale l. Dèfwa yo ka rale l, yo pa jwenn pwason. Epi dèfwa tou yo ka rale l, li sèlman chaje pwason. 10 pechè pa ka rale filè a. Sa vle di se moun ki sou kot la la a, se yo menm yo konn ap mande konkou, lè sa lè w al nan rale filè. Lè sa ou gentan konnen depi filè a vini la, yon ti kannòt plen pwason konsa, ou gentan konnen y ap al ba w pwason pou w ale lakay ou. Toutafè. Donk vwala, e Feyco t ap ban nou yon ti eksperyans li de nan Bouchi, sa l te konn viv, kisa li te konn viv e kijan sa ye kounye a la. Donk se ti detay sa nou t ap pran la. La nou toujou nan Bouchi, kote Twa Rivyè rankontre avèk lanmè a. Nou sou kot la la, n ap eksplore un peu. Terry Angela, sa k ap fèt? E premye fwa ou vin nan Bouchi, pale nou un peu de eksperyans ou nan Bouchi non. Bon, e m ap salye tout moun ki pral gade videyo sa. E espesyalman super fan nou yo nan non Destinasyon Lakay Prod, mwen di yon gwo mèsi paske se pou la premyè fwa mwen vini nan Bouchi. E se pou yon bagay mwen te espere nan yon lè konsa mwen t ap vini, men nan non Destinasyon Lakay Prod, jodi a mwen fè yon vizit nan Bouchi. Mèsi paske ou te avè nou la. Donk n ap kontinye eksplore nan Bouchi a la. N ap raple w ke Bouchi a, jan n ap montre w li la, se la Twa Rivyè rankontre avèk lamè a. E ou ka wè, si nou fon zoom pou ou, w ap wè byen lwen kote Twa Rivyè antre nan lanmè a. Paske la nou nan peryòd lapli, Twa Rivyè vrèman, vrèman an boulvès, li sal. E w ap gade. Kounye a si m fè yon bèl zoom la, w ap wè kote Twa Rivyè, jis kote l rive anndan lanmè a. M ta ka di prèske nan mwatye wout antre Latòti avèk Pòdepè. Donk se la nou ye la, n ap fè w viv sa la. Nou toujou nan Bouchi, la nou rankontre yon pèsonaj. E Fego, nou gen yon pèsonaj la wi, ki sa l ka di nou de enpe de zangi a? Yon pèsonaj de zangi a. Nou ta di, ki jan ou rele? Bon, mwen rele Fayo. Ou rele Fayo. Ou se moun bò isi a? Monchè, m pa moun bò isi a. Mwen m se moun Okap, sou zòn Piyon. Ah, ok. Alò, sa vle di se zangi a ki mennen w la, ou antre nan domèn aktivite zangi a? Wi, m rantre nan domèn nan, bon. E, m pa t konn domèn nan non. Aktyèlman la, m kapab di w, m gen 3 zan edmi isit. Jis m vin nan moman pati zangi a. Men m poko fè pwofi non, nan lè m vin ladann nan tou. E lontan, e te gen plis pwofi, paske l te pou kòb. Men kounye a la, si pechè peche, ou fè zangi a, ou fè yon ti bagay. Se moun ki sou tèt ou a, konprann, ki pran nan men w, k al kote a yo k jwenn. Lè w di moun ki sou tèt ou a, èske se moun ki mete w nan dlo a pou peche oubyen lè w fin peche, li vin achte l nan men w? Non. Tankou lè w vini pa bò isi an, ou gen yon rabatè, donk li menm li gen filè li, li ba w peche, pandan w fin peche w ba l zangi a, li menm li pran l nan men w, w ap reyisi yon mwayen nan men l, li menm tou, li gen yon lòt kote l ap pase l, nan repasè, jis pou yo ka pote ale kote y ap pote ale. Ok, ok. Men, jodi a la, nou nan moman, nou nan mwa avril. Èske nan moman sa la gen zangi? Wi, nan dlo a la gen zangi. Chaje zangi. Sa vle di, yo kanpe, yo pa pran ankò. Nou la pou lòt sezon. Pati mwa de septanm, oktòb. Ah, sa, li nan dlo a la, l ap grandi. L ap grandi. L ap ranpli plis. A chak moman ou wè dlo a gen dlo sal, Twa Rivyè desann tou. L ap pwodui plis. Oh, sa vle di èske se nan dlo dous la ki Twa Rivyè ou dimwens nan lanmè a menm li pwodui? Bon, kapab sanble Twa Rivyè a pote l, al mete nan lanmè a, lè l rive nan yon moman, l ap chèche dlo dous la, l pase monte, jis yo konn mete yon filè, filè bare l, epi y ap kenbe l chak swa, konprann? Men depi gen dlo sal, jan w wè l ye la konsa, w al ladan la, yo te mèt nan filè, w ap jwenn li, w ap kenbe l. Oh, sa vle di se yon transfòmasyon ki fèt la. Sa vle di li sòti nan Twa Rivyè, epi li rantre nan lanmè a. Epi vin gon etap li rive, li pa ka rete nan lanmè a. Li cho pou li, l ap chèche dlo dous la. Ah, se nan etap sa, epi nou menm. Sa vle di, plizoumwen se nan Bouchi ou ka jwenn zangi an. Rankont lanmè a avèk dlo dous la. Wi, nan Bouchi. Lòt kote tou, li Ofuno, e li Pòtaleki, li Labe, tout kote ki gen yon dlo dous ki rapòte, jis ou jwenn zangi a ladan l. Ok. E yon kote anwo, kote ankò, kòman yo rele l? Boden. Boden, zòn anlè a. Sen-Lwi, Sen-Lwi. Wi, Sen-Lwi. Oh, ok, m konprann. Sa vle di tout kote ki genyen rivyè ki jwenn avèk lanmè a, se la w ap jwenn zangi a. W ap jwenn. Men pa rapò avèk ti kay sa yo, kòmsi la, èske gen moun se aban yo kite kay yo, yo vin fè ti kay sa yo la, nan moman zangi a, yo vin peche? Se yon biznis li ye. Yo fè ti kay la, jis pou yo ba pechè kote pou repoze, yo menm pou yo fè pozisyon pa yo, yo fè biznis tou, ou konprann? Se konsa. Men yo gen lòt kay. Gen konsa tou gen lòt ti malere tou k ka pa gen kay lòt kote. Yo fè yon bare, yo poze yo, yo ka viv. Si yo jwenn yon garanti, yo ka fè kay lòt kote. Men, kounye a la, èske lè Twa Rivyè vini gwo, èske la pa konn inonde, èske dlo a pa konn ba yo pwoblèm? Wi, wi. Paske Twa Rivyè se pa la l te pase. Yon kote lòt bò isit li te pase. Konprann? Tout sa la, e la dlo a te ye. Kounye a la. Kounye a la, l rale, l rale, l rale. Rale, l rale, l rale. Kounye a wè se bò isit li ye. E jan w wè li ye la, wè kote l ap fouye anwo a, se nan kann l ap chèche. Moun sa yo, yon bon lè, Twa Rivyè ap desann, se lòt bò nèt l ap pase, kote w wè pye bwa yo. E moun sa yo nan dlo a, nan mitan yo ye la. Konprann? Si n tounen nan zangi a ankò, pa rapò avèk endistri zangi a, yo vann li sou mache a oubyen, paske m pa janm wè, swa m nan Pòdepè pou m jwenn zangi a. Kisa yo fè avè l lè yo peche a? Yo ekspòte l oubyen? Wi, yo ekspòte l. E rabatè a pran l, li ba repasè. Sa pa, paske chak fè pati monnen pa yo. Sou pousantaj. Konprann? Yo fè pati pa yo. Lè yo fin ba repasè, repasè a li menm, gen lè kote l ale Okap, oubyen Sendomeng, e li ka al fè kòb li an ameriken l al touche. Ok. Sa vle di, kesyon zangi a la, se yon bagay ki, se yon chèn li ye? Wi, wi. Se yon chèn, ok. Soti kot nan men nèg k ap peche a, tonbe nan rabatè, rabatè, Repasè, pasè. Repasè a menm, transpòte. Ok. Men kisa ki enpòtan nan zangi a? Èske se tout kò zangi a ki enpòtan? Bon, gen lè kote yo pran l nan blan yo, gen lè y al fè l grandi. Se ti tèt la yo gen lè bezwen ladan, se yon lò li ye, yon min li ye. Konprann? Ti tèt klere ki nan tèt zangi a. Zangi a e pa yon gwo bagay non, se ti bagay tou piti, piti, piti wi. Nou konprann? M ap ba w longè l. Se yon ti bagay ki longè sa. Fin, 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 fin konsa. Ou konprann, l ap kouri nan dlo a konsa. Ti tèt li nwa. Ou konprann? E aktyèlman la, m te gen prè de 70 gram. M te kenbe nan dènye sezon an. Kounye a la, li te ret la nan yon bwat. E tou la lòt jou la, m pran l lage l nan dlo a. Oh, ou lage l nan dlo a? Wi, m relage l nan dlo a. Lè w pale de gram nan, nan kisa nou mezire l? E gram nan, e 8 grenn ki ba w yon gram. 8 grenn ki ba w yon gram? Lontan li te 7, kounye a 8 grenn ki ba w yon gram. E lè gen zangi, zangi ap manje. Ou ka fè yon sèl kout til, yon sèl kout til, ou ka pran 10 gram zangi. 10 gram. Kòman yon gram zangi vann? Divize pa grenn 8, ou konprann? Konbyen yon gram zangi vann konsa? Bon, pou nan moman sa la kounye a la, gen de bagay m pa t vle di, men kòm nou mande m esplikasyon, m ap oblije di yo. Paske m sibi ladan l tou. Pandan m vin ladan l tou, m pa ka fè kòb. M pa gen kòb ladan l. Se tankou moun ki pran l an gwo k al vann li an, e li k jwenn kòb. Men sa w gentan fè pil gwo chato kay, fè biznis bagay, konprann. Men ti malere, ti pechè k ap peche, rabatè la, pa jwenn a lajan. Lontan, gram zangi te 130, 150 dola, gram nan. Gram nan. Te gen mwayen. 7 grenn zangi. 7, sa vle 7 grenn zangi. Wi, wi. Lontan ou parèt la, ou di ou pral fè kòb nan dlo a. Se plezi w ap pran. Pandan n ap pale la, w ka fè 15, 20 mil dola. Nan dlo a ou rantre. Ou bay pechè a, e rabatè a, epi pil lajan w nan men w. Konprann? Men kounye a la, kisa ki redwi nan pri a konsa? Bon, gen lè Se paske li twòp? No, gen lè, tankou m ta di w, gen lè gouvènman, li vle di, moun yo fè sa yo vle. Si w rantre nan dlo a la, gram zangi a, ki 50 dola. Yo gen dwa mete tèt yo ansanm, yo fè yon reyinyon. Ou wè sa m ap di la, li kapab yon politik pou mwen, men l verite tou. W ap wè tout rabatè di zangi tanpri, tanpri. Si se 20 dola, yo di y ap peye w li 20 dola. Kote w pral bay? Yon moso peche, ou pa ka kenbe. Ou oblije ba li. Men èske zangi a lè w fin peche l, èske l ka rete tou vivan? Ou mete l nan dlo ou dimwens? Wi, yo konsève l, yo mete l nan dlo, wi. Se nan yon gwo bwat yo mete l. Li menm l ap jwe anndan bwat la, yo konsève l. E li konn mouri tou, wi. Wi, li konn mouri. Depi w mete l yon kote ki cho, l ap mouri. Konprann? Fòk kote ou mete l la tou, fò l pa sal, fò l pwòp. Depi 2, 3 gram kòmanse mouri, se prese, e tankou vide l nan paswa yo, lave yo, tire grenn ki pa mouri yo, rapid, rapid. Apre sa, l ap mouri. Kote n ap pale la, nenpòt 2, 3, 400 gram zangi ka mouri. Alò, medam, mesye, nou te ansanm avèk mesye Fayo la, ki t ap pale nou ti de zangi a nan Bouchi, Pòdepè. Mesye Fayo, se yon plezi pou nou te ansanm aprèmidi a. Ok, m byen kontan, pa de pwoblèm. Alò, nou remèsye ou, Destinasyon remèsye ou pou ti pale sa ou te fè avèk nou. Se sa, se sa. Lòt moun. E m ta jwenn plis bagay. Nèg kanntèt yo, ou konprann? Se sa. Vwala, nou toujou nan Bouchi, vwala, nou te gen yon pèsonaj ki t ap ban nou yon ansanm de esplikasyon de zangi, e plizoumwen la a nou wè, e nou plizoumwen konprann, ou menm ki potko konprann sa k fenomèn zangi a nan Bouchi, nan Pòdepè, e ou menm tou ki te konn konnen se anndan lanmè a zangi a ye, donk ou plizoumwen gon ide de kòman zangi a li fèt nan lanmè a e kòman yo eksplwate l. Nou wè zangi a se yon chèn ke li ye. Donk la a, nan Bouchi, kote 3 rivyè rankontre avèk lanmè a. Donk la nou nan sezon lapli, e 3 rivyè e sal, e te vini, donk se gen anpil bagay. Donk, se Destinasyon Lakay Prod, rete avè nou.